InfoSalud avèk Joanne Guersin ap prezante w metòd antikonseptiv nou rele l planin, an espanyòl planificación familiar, método anticonceptivo. Kisa ki metòd antikonseptif? Ebyen, avan mwen pale w de objektif videyo a, m ap mande ou pou abòne avèk kanal YouTube mwen, pataje videyo yo avèk antouraj ou e enskri sou paj Facebook InfoSalud. Mèsi paske w deja fè sa. N ap kontinye pou n di w metòd antikonseptif se lè ou itilize yon dispozitif pou evite pwobabilite pou pa ansent. E planifikasyon familyal lan se tout mwayen ou itilize pou kontwole pou pa ansent ki pèmèt ou fikse lè ou vle ansent. Kounye a, tip de metòd ki egziste. Nan sèvis sante piblik nan peyi Chili, nou jwenn anpil metòd, tankou kapòt, prezèvatif, kondòm, ni pou fanm ni pou gason. Nou jwenn konprime tou. Yo gen sa ki rele anilèt. Nou genyen enjeksyon antikonseptif, Depo Prodasone, nou gen Novafem, nou gen Sayana, jan n ap gade li nan videyo an la. Nou genyen T de cobre, nou genyen Implanon, nou genyen konprime Dia después. Konprime sa se pou moun ki genyen yon relasyon san pwoteksyon, rapò seksyèl kote yo pa t itilize yon prezèvatif. E lè sa, yo sipoze gentan kouri al nan sant sante yo an pou yo kapab mande pastilla dia después si se yon konprime dijans. Ebyen mezanmi, tip de metòd sa yo li enpòtan pou n konnen paske anpil nan nou ale nan kontwòl yo nou pa konnen ki metòd ki egziste, lè yo poze nou kesyon nou di yo nenpòt sa yo ba nou. Fòk mwen fè nou konnen yo pa ka chwazi yon metòd pou ou, yo toujou eksplike w ki metòd ki egziste e ou menm ou ka chwazi. Donk, videyo sa ap itil ou anpil kote mwen fè w pa de diferan tip de metòd ki egziste e ou menm ou kapab chwazi ki metòd ou vle. Donk, nan pwochen videyo, m ap eksplike w plis an detay tip de metòd yo separe paske gen plizyè, men mwen te vle fokis sou metòd sa yo. Anpil fwa, nou gen gwosès non dezire se pa rapò avèk de mit ki egziste. Mit yo se, mwen poko fè pitit, mwen pa ka fè planin. Mwen gen règ mwen, m a gentan fè l, paske m gen règ mwen, m pa ka fè l. Se ansanm de mit. M ap bay tete, m pa ka fè planin. Oswa apre akouchman an, lè moun nan poko, règ li poko vini, sa lè moun nan di l poko fòme an. Donk, li konn ansent touswit, se pa rapò avèk li di, a, yo di m pa kapab ale. Donk, apre 40 jou, depi matwona te ba w randevou, ou sipoze ale. Lè w ale nan randevou a, l p ap fòse w pran planin nan. Ou ka toujou deside ou p ap pran planin. Donk, men l ap eksplike w planin nan, si w gen yon dout, si w gen yon enfòmasyon ke w pa konprann, l ap eksplike w, ou pa bezwen pè pou l eksplike w, paske toujou gen yon fasilitatè, fasilitatris pou amelyore, pou ede w kominike avèk pwofesyonèl sa. Ebyen, se te avèk yon plezi, mwen swete nou pataje videyo a, enskri nan kanal mwen an. Mèsi tout.